nou ap mete kilòt sou mwen, ou konn tout paran m, kounya la ou bezwen renmen ansanm avè m. Non, sa pa anyen, e renmen m renmen w. Se lanmou k koz. Nou pa respekte timoun yo nan zòn nan menm. Nou respekte timoun yo. Respekte timoun yo. Kounya la ou pap wont pou ansanm avè m? Non, ou se yon bèl timoun, ou gen bèl fòm, bagay sa yo. E nou gen anpil byen, anpil bagay, ou ka jere tout bagay sa yo. E nou gen bèl kay, bagay sa yo, ou ka jere tout, konprann? Sa pa anyen, ou ka ansanm avè m. Dayè se yon granmoun ou ye. Bon m di w, al koze avèk afè granmoun parèy ou. Afè granmoun sa mete la. Se la, koute sa yo menm nou avèk yon zanmi kanpe. E apre sa, daprè sa m ap tande ke ou menm ou rankontre ansanm avèk zanmi m nan, nou pale yon pakèt bagay ke mwen menm mwen pa okouran e m te gen yon santiman pou ou, m pa t janm vle di w anyen paske m s on moun ki trè apa. M jis mande w non, ou ka ban m non an? Non, m pa kapab. Paske m pa kapab. M pa ka mande w non kouman pou w ap reponn mwen konsa. M reponn, m pale avè w janti. Ou pa ka reponn mwen an byen. M reponn jan m vle. Ok, kouman w pa vle ban m non, men m rele Jimmy. Si m di w yon bagay ou p ap fache? Sa w al defann ou kisa l ye? Men sa m t ap di w la se kòm. Poukisa w gade m konsa? Pye w, m rakonte w bagay kounya e sa w vin remèt mwen nan figi m nan la? Ou wè bon m di w pou m pa ta remèt sa. E konsa, moun ki kanpe devan m nan, m vini. Epi tou, m ap bay plezi, m ap bay lajan. Epi tou, ebyen al travay pou gason. Anben, e wè. Ey, talè, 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 talè. 34 an m genyen, m gen, konbyen laj ou genyen? Ey granmoun al chache moun parèy ou tande. Ah ou menm pral chache. Kòmanse gate sanm la, gad figi granmoun nan mesye. M renmen w, m renmen w nèt. Al jwe domino tande. M pa gen domino avan m pral jwe domino a. Avan m pral jwe.